La se kote yo nou pral fè feyton an, les projets de ma vie. Konnen lè n ap pale de projets de ma vie, pase yon jèn gen anpil bagay ladan pou aprann. Sa se kote nou pral fè feyton an. Les projets de ma vie. Se kote nou pral fè feyton sa. N ap rele les projets de ma vie, sa se kote yo, zòn yo. Zòn nan nou pral fè feyton an. N ap rele les projets de ma vie. Sa se kote a, sa se zòn nan. Do Salamou nou ye la, n ap fè do Salamou nan zòn Santiago. Los Caballeros, sa se kote a. Nou wè? Sa se kote a n ap fè feyton an. Vè li, sa se tout kote yo. Tout kote yo, sa se tout kote yo, wè. Sa se tout kote yo, sa se play la. N ap fè gen moun k ap jwe pati ladan tou. Nan play la, ann desann pi ba. Desann pi ba. M swete Leseyè pran kontwòl feyton sa. Oh Jezi, Jezi, Jezi. Oh God. Si Seyè. Li sa se kote nou pral fè feyton an. N ap planifye pou li. Men n ap graba zòn yo nou pral fè la. Sa se kote a. Li ap pran kontwòl tout bagay. Kote a, non pa m se nan feyton an, m ta vle nan feyton an men m pral gade pou m wè. Non pa m, m rele Adlen Charit Mèsilyen. Nan paj mwen, men son yon bon zanmi m k ap jwe, k ap fè bagay la, men m te ka fè l tou wi. Men m toujou rete, m rete bagay la. Li ap fè, mwen m ap jwe nan feyton an. Mwen m ap rele nan feyton an, si m ta pral, si m ka nan feyton an tou. Si m ap jwe ladan, m ka rele Ednerson. Ednerson m ap jwe ladan. Papa m rele Edner, men fanmi mwen p ap ladan mwen menm. M ap gen kèk fanmi ladan. Sa se kote m pral fè feyton an. E m felisite nou. N ap wè kote a. Sa se kote a m pral fè fim levanjil la. Sa se yon fim levanjil m pral fè. Se pa feyton m t ap di, fim levanjil. Fim kretyèn. Sa se li menm. Se kote a. E kounye a nan Repiblik Dominikèn la wè tout bagay, tout moun lakay nèt la. E paske nou nan moman kowonaviris. Tout bagay fèmen, wè sa yon colmado i fèmen. Bank fèmen, tout bagay fèmen nèt nan kowonaviris. Sa se yon gran jwa. E se fè m patisipe avè nou. N ap jwe. Sa se wòl n ap jwe nan feyton an. Kote nou pral fè tout feyton an. Kote feyton an pral fè a. Kote li pral fè a. Sa se kote a. Kote li pral jwe a. Kote feyton an pral jwe la, se li menm. Tout moun ap pase nan katye sa yo. E nou pral planifye kèk bagay tou. Nan katye sa yo, nou pral lwe kèk apatman pou nou fè feyton an la. N ap prepare kòb. Nou se jèn, len ede lòt, n ap abandone. Nou p ap abandone, n ap rete la jiskaske nou devni kichòy nan Bondye. Se yon feyton ki pale de kretyèn. Jan pou yon moun, lè gen yon timoun ou leve nan lòd e prensip. Wè teren an, Melissa, la, sa n ap fè tout nèt. Planifikasyon total, kapital total. Total ou konnen an. Total. Pa gen sa Bondye pa ka fè. E feyton an gen pou li soti trè byento. Bondye beni nou, feyton an gen pou li soti trè byento. Se sa m t ap glaba, m p ap glaba yon lòt ankò. Ke Bondye beni nou. Ke Lesenyè pran swen nou. Ke li pase avè nou.